Sitwayen sa n ap gade a la, se misye ki bay ajan imigrasyon an bal la bò kwis la. Alò, misye t ap bat pou l te pete grenn misye, men se bò kwis li l pran. Ok. Gen anpil moun k ap voye moute, k ap di sa Ayisyen sesi, Ayisyen sela. Men yo pa konnen reyalite a. Tande, imigrasyon gon pwoblèm avèk lapolis. Ou wè depi yo pase yon kote yo fè kòb, se la yo moute kay yo. Se plis pase 13 ajan imigrasyon ki pase anba kout baton jou sa. Se kisa? E ti granmoun sa nou wè a, misye toujou ap pase anmède ti mesye yo nan travay yo. Yo ba yo kòb, yo ale. Pa vre? Epi, chak moman misye pase l antre nan travay la. E pa li menm sèlman, men li vin avèk ekip li. Kounye a misye menm, sa yo gen pou yo fè, yo pare y ap tann misye. Misye achte yon zam. Misye se moun Wanament. Misye achte yon zam. Lè misye rive, batay pete, li tire misye nan pye. Ou wè, la pou la, yo rele bakòp. Lapolis vini. Yo mare 4 nan Ayisyen yo. N ap wè misye epi n ap wè rès yo kouche atè dèyè misye a. Misye gentan ale. Yo lage misye. Yo lage misye pou 60 mil pèso. Misye al fè wout li dayè gwad la pa mouri. Bal la se pase pèse l pèse vyann pye l pase ale. Li pa mouri. Men mwen gen videyo a. M pap poste l poutèt vyolans TikTok. Men m poste l sou YouTube. E pa e nan tèt pou l te ba li. S on egzanp pou n kòmanse trase sou yo. Gen moun k ap di l mal fè. S on egzanp pou n kòmanse trase pou yo, sou yo. Men direktè imigrasyon an pale tou, li di bagay yo pap dous pou nou. Paske li pap voye ajan yo avèk deran, kòmsi, sa menm jan avèk jan l konn ap voye yo a, kòmsi moun malfektè w aji avè l an malfektè. Antouka, sa m ka di nou pridan.